Gad yon Ayisyen. Oh, ou gran nèg ou ye vre. Félicitations. Nèg ou ye vre, men. Respè. Nou bay kontwòl misye. Respè. Ou gran nèg ou ye. Bon. Ou ka gade ale misye. Ou ka gade ale misye. Bon, e pa nou lage m, mesye. Bon, sa k pase nou pa gen konn nou menm. Konn bagay yo. Ah, mesye, m gen kèk tan m pa wè nou, mesye. Ti gason jan w wè a la, patnè. Gen la, gen la, gen la, gen la, gen la. Bay nou bay. Ah, mwen, nou konnen sòlda m ye, m pa bezwen chita. Sòlda pa konn chita, mwen. Oh, e kay gran nèg ou ye la? E ouvè kò w, wi. Kite koute, ale si misye pa jwenn anndan. Ah, bon, mwen, ban m pran yon bagay mwen menm. Mwen, m gentan anlè, mwen. Nou pa nwi, nou pa nwi. Misye toujou gen bon ti bagay la. Ah, ou konn bay yo, mesye, ou konn bay yo, ou konn bay yo. Ti bagay fransè, papa. Ti bagay pou n ap distrè nou. Ok, e viv la, viv la. Viv la, viv la. Monchè, peyi a, jan w di l la, peyi a pa bon vre non, mesye. Monchè, e sa fè m toujou konseye nou pou nou pa pati lwen, mesye. Hey, ti gason, nèg yo tèlman frajil, menm moun fou nèg yo kidnape. Tèt chaje. Men de moun fou. Mesye, men genlè peyi a pou m kite. Ah, chè. Wè mwen menm la, m bezwen yon galil. Peyi sa pa dwe pa gen galil non. Boule m kòm achte yon galil. Mesye, nou konnen m pa t atann. M pa t atann nou. Mezanmi. M pa t atann ke nou t ap vini. 100 milyon. Mete l la mwen, mete l la mwen, mete l la mwen. Sa e bon milyonè a. Monchè, se pa kay misye pou m vin. Se jan nou di l nan la, mesye. Ban m pase m ba w respè. Respè, man nèg mwen. Monchè, pou jan m di w la, se. Mwen m ap vin pull up sa anvan. Ou pa ka sou misye, non, ou pa wè? Ou pa vle pran lari non, ou pa vle pran lari. Ou wè misye? Ou pa vle pran lari. Mesye, ou konn pwoblèm. Pwoblèm m genyen, se pou pitit gason m nan. Sa vle di ke ou konnen sèl misye m genyen. Monchè, m ap reflechi, m di mezanmi, si yo ta pran ti nèg mwen an, genlè m ap tou mouri. Paske jan m renmen misye. Pa kite misye mache. Pa kite misye mache. Peyi sa pa bon, e veye anwo, veye anba, papa. Bon m di w moun ki pa sou anyen menm nèg yo kidnape. M pa bezwen di w monchè. M pa bezwen di w nèg ki gen mwayen monchè. Kòman w pral mache? Tankou moun fou m pral mache. A rad chire. Lè w vin abiye tankou moun fou tou pase pran m. Paske patnè, paske wè, depi nèg yo wè w gen yon ti grenn mayo byen plake sou ou. Sa vle di ki sa? Yon tenis byen nòmal nan pye w. Sa w tande a la? Mwen mete kò m konsa, paske m konnen ka yon gran nèg m ap vini. Sa w tande a la? Ey, sa w tande a la w sou siveyans. Men gon bagay nèg yo pa konprann. Mesye ou pa ka mache nenpòt ki jan, paske alò ke ou oblije mete w yon fason mesye. Alò ke, men epi defwa moun nan ou gen dwa mete w byen fre, sa pa vle di e kòb ou gen pou sa. Fò nèg yo konprann sa. Non, nèg yo pa konprann sa. Bon, ban m touye w, mesye m pral touye nou. M pral touye nou. Menm on chany nèg yo pran. Yo pran 500 dola nan men l. Sa pi rèd, ban m. 500 dola chany nan. Ban m, ban m fè nou ti a. Vin ba non pitit mwen. 500 dola nèg yo pran nan men chany. Men, wè misye. Monchè, a bon motorik gason. Men wè, misye ap pi wo ke mwen, mesye. Gade misye, mesye. Misye ap pi wo ke mwen. Bon, kilè misye grandi konsa? Pa wè misye sanble avè w non, mwen menm. Ah, manman n toupi. Manman n toupi, misye pa sanble avè m. Men non, men non, men non. Non, monchè, a manman n li sanble, ou pa wè? Ou pa konn, misye rekonèt manman l. Non, a manman n. Ou wè baz mwen yo? Men, ou wè baz mwen yo? Johnny, ou wè baz mwen yo? Sa e baz mwen yo. Ou konprann sa e respè. Ok, ok, ok. Tanpri la, Tony. Kite misye la, bouche je misye. Bon, sa n ap fè? N ap rele papa misye pou n bay manman. Fè misye met nimewo papa l la. Met nimewo papa l la. Met nimewo. sou speaker. Hey yo! Papa! Koute non la. Papa! Men pitit ou nan men nou tande. Papa! Ou konn sa k pase? W ap bay 200 000 dola pou m ba w pitit ou tande. Èske w tande byen? Ou tande sa m di w a, si w pa bay 200 000 dola, n ap tiye w ou tande. Pase mesye. Ou pa tande vwa misye? Anben ok. Anben ok. 100 000 dola? Anben ok. M pa gen pwoblèm avè w. Men, depi w pran kontak a lapolis, ou mèt tou mache a sèkèy ou. Di misye depi l fè sa, l mèt tou achte yon sèkèy met la. Depi w fè sa, mache a sèkèy ou. Pa gen pwoblèm, zanmi. Paske w pap jwenn misye kanpe kouche w ap jwenn li. Bon, ok, frè. Fò n chape misye pou mwen. M fin avè w. Fè rapid, di misye fè rapid. Ok. Monchè man, talè la nou pral sou kòb man, bagay yo ap fèt man. Ah, kòb la te dwe tonbe la, nou soufri twòp man. Monchè, bòs la gentan rele m li di m tout bagay, ou konprann? Wi. Kòb pral tonbe la, n ap bèl ti gason, paske nou fè travay nou byen man. Wi, e sa nou ye. Serye man. Bagay yo ap rèd. Epi tou man, m anvi man, m anvi. Pa fè sa, ou ta fè m tire wi man. Bondye papa. Gade mizè m non mesye. Près, près, près. Oh, bueno. Patnè pa m. Salut Fresh. Patnè m. Sa k genyen la menm? Sa m tande konsa la baz? Monchè. Bon epa m tande yo kidnape pitit ou a man. Se lè yo kidnape pitit ou a yo dispoze Prince. M pa konn anyen. Senpleman lè nèg yo rele m nan telefòn nan, alò yo jis fè m tande vwa misye e m tande vwa misye vrèman. Misye ap rele papa, papa, papa! Epi nèg yo pale, ou konprann? Men m pa ka idantifye vwa yo byen vre menm. Yo jis di m si m bezwen pitit mwen an, m ap bay 200 000 dola. Sa k di w nan bagay la? Defwa ou konn mande w kòb la ou pote l yo menm tiye moun nan. Bon, se sa m pa ta swete rive. Men priye Bondye, paske pa gen anyen Bondye pa ka fè. Se sa m ta swete. Sa fè pwoblèm. Mwen lè m tande nouvèl sa Prince m tèlman sezi. M pa dòmi, m pa dòmi. Zanmi pa m. Sa k ap fèt la? Ou gen bèl moun lakay ou wi. Ou konnen konsa la. Monchè. Yo vin wè m la. Paske ensidan an ki rive a. Oh, sa k rive la menm? Oh, Piko, ou pa konn si yo kidnape pitit mwen? Oh! Yo kidnape pitit ou an? Ebyen sa w fè menm? Ou pa met lapolis okouran? Men non, m pa mete lapolis okouran. Ah monchè, on bagay pase konsa, ou pa ka pa met lapolis okouran monchè. Sa k pi dwòl nan bagay la ankò, moun ou pa ta panse. Moun ou pa ta panse. Kòmsi peyi an tèlman pyeje, ou oblije pridan. Mwen t ap manje ak moun nan bra, moun nan pa konn sa l ap fè. Nou pa konn bagay yo e konsa yo ye. Mwen menm m t ap met lapolis okouran mwen menm. Bon, e alò, e pou le moman, se Bondye ki okouran de sitiyasyon nan. Se li m fè konfyans. Se li m ap priye. Antouka, Prince, mwen pral deplase la baz. Kouraj! Monchè, tout bagay yo byen pase, priye Bondye papa. Ou konnen patnè m ou ye, m pa ka lage w men m avè w jiskobou men. Ok, mèsi zanmi. Respè. Se lajan m pral pot bay nèg yo la, ou konprann? Yo te di m pot lajan an ba yo epi m pa bezwen vin a mwen. Alò, ou konnen nèg pa m ou ye, m pa ka pa fè. Men fò pridan, fò pridan, paske ou konnen nèg yo gon jan, yo fin pran kòb la epi yo touye moun nan met dèyè l ankò, men fò pridan patnè. Mèsi anpil, mèsi. Dèfwa nèg yo fè sa. Mèsi anpil. Ok, kouraj. Bon men, m pa renmen sa nou fè a non mesye. Kòman, kòman ou pa renmen sa nou fè a? Ah, nèg la e zanmi nou li ye. Nou pat dwe nan kidnape pitit mwen an mesye. Kòman sa menm? Nèg la byen vire lè n parèt lakay nèg la, e byè nèg la bwè, nèg la ap ouvè kò l. Pa bagay konsa monchè. Bon si m te jwenn yon lòt pitit li m t ap pran l ankò mwen menm. Nèg la byen vire nan figi m la. M pa apresye sa menm menm. Ah monchè, fè bouch, ah m kite w monchè. Ah ou mèt kite m monchè. Mesye, m rive kot misye la, misye di m pa pran lapolis non mesye. Ann sa n wè. A jan m te voye m fè bagay la, mwen m ranpli misyon m deja mwen menm. Desann telefòn ou an chèf ap pale. Yeah. Ou ranpli misyon la wi. Yeah. Daprè sa m aprann la misye rele m, misye di m li nan wout, l ap pot kòb la ban mwen. Misye di e nan sèl Bondye l kwè. Bon misye, depi misye fè pati lapolis, ou konprann, m ap kraze tèt pitit li avè l. Nenpòt jan. Nenpòt jan sa ye. Ou konprann sa m ap di w la? Pa gen Men èske misye rele w la? Misye rele m. Misye rele m, li di m konsa, l ap pot kòb la ban mwen. Anben, n fè demach, n fè demach pou n al pran kòb la, nou pa gen bagay sa. Mwen menm, misye m ap tann la, mwen. M abrite m la, m ap tann misye pou m voye nou al pran kòb la menm. Anben. Pase on pran pou n ap bèl ti kouzen bagay. Sa se adrès kote w ap jwenn pitit ou a. Oh, Johnny! Oh, oh, Johnny! Oh, Leta! Oh, oh, mesye. Gade sa m, kisa m fè, mesye, pou nèg yo fè m bagay sa, mesye? Oh! Nèg yo pran lajan. Epi yo tiye pitit la ankò. Oh mwen! Oh pitit gason m nan. Ou pa mouri vin jwenn papa. Oh! Eh! Oh! Oh!